Yon gran bravo, bravo pou ou menm ki apèn anvi videyo sa, mwen santi ke ou entèlijan anpil. Envite zanmi w, fanmi w abòne avèk chanèl lan pou plis travay. E jodi a, m ap fè yon ti pale avèk nou, m ap fè yon ti dyalòg sou vi sosyal paske mwen se yon jèn nan sosyete a pou m entegre nou, pou m pote de konsèy pou nou. Paske nou se pèp, nou se yon pèp ke m vle pou nou avanse. Paske mwen vle Ayiti li menm, li devlope devan m, tout nasyon kapab jwenn kichòy, tout nasyon kapab alèz. Se poutèt sa m toujou renmen fè ti dyalòg. M ap fè yon ti pale sou drapo nou an, m ap fè yon ti pale sou fanm ayisyèn, m ap fè yon ti pale sou lamè. E koulè drapo nou an, se koulè li se ble e wouj. Deviz drapo a se l'union fait la force. Ti dyalòg mwen ta renmen fè avèk l'union fait la force lan. Paske drapo nou an, li se fòs nou, li se libète nou. Nou pran endepandans 1804. Premye pèp nwa ki pran endepandans. Se anpil bèl kèlke choz. Nou chanje lontan, yo te rele nou Pè dè Zantiy, mè dè Zantiy, mè dè Karayib, paske si tèlman nou te fò nan ti pati Amerik sa a, nou te pwisan anpil, kote nou ede Etazini pran lendepandans, nou ede Venezyela pran lendepandans, e nou ede an Izrayèl pran lendepandans, yon pakèt ti peyi nou ede pran lendepandans, paske e poutèt sa, depi yon peyi ki ta pral batay, si toutfwa ke yo pat antre Ayisyen ladan, potko genyen batay, ou pat konnen ke ou te ka genyen batay sa, paske nou ede anpil. Men pou ki rezon, se nou menm k ap detwi. An se moman, bon, e deviz drapo a, li se linyon fè lafòs. Èske nou kwè nan linyon fè lafòs lan vre? Pou le moman, analiz ke m fè, m wè ke linyon pou detwi. Wi, se linyon pou detwi. Paske lè nou pa renmen yon moun, kisa nou fè? Pandan moun nan te di yon pawòl ki vrèman ki an favè le pèp, men moun nan li menm ki ta vle ke detwi sa k genyen nan peyi an, kisa l fè li menm? Li fè yon analiz pa l. Analiz pa l la, li mete sèl ladan. Epi li fè w kwè nan sa li mete sèl lan. Epi ou menm, lòt ti pèp lan, yo pa konn anyen, yo ini tout ti pèp lan yo menm, yo al detwi sa ki fèt nan peyi an. Lè sa a, pa gon inyon fè lafòs la, pa gon ini fè lafòs la, se ini pou detwi. Yon makèt ki fè nan peyi an, paske boujwa li menm li fè yon makèt, e ou menm ou pa renmen sa l fè a, gen yon rayisans, kounye a ou mele avèk yon ti gwoup moun, w al met dife ladan, se ini pou detwi. Se sa fè m konnen, m fè analiz lan, se ini pou detwi. Si nou bezwen fè linyon fè lafòs lan, ann fè imaj ki kapab moutre yon moun sa, kapab moutre yon pèp sa, kapab moutre ke deviz lan, nou konprann kisa k deviz lan, an nou pa rayi sa yon lòt fè, an nou travay tèt ansanm. E pa lanmè li menm, lanmè ki nan yon peyi se yon richès yon peyi. Si w konn kisa pou w fè avèk li, se yon richès yon peyi. Paske mwen menm, mwen vizite lòt peyi deja, kote lòt peyi an li menm, yo pran swen lanmè yo, yo fè gwo de bilding kay, bèl mezon ki arebò lanmè yo, kote ke touris li menm, touris vin vizite, touris vin vizite lòt kote, tout bò lanmè yo netwaye. Yo netwaye tout bò lanmè yo, pa gen okenn kras, bèl wout de vwa fèt ladan, apre de sa, ou wè, bilding yo fèt sou ran, yo netwaye, bèl biznis, machann ap vann, lè sa a, bèl bato, bèl bato, bèl batiman, bèl machandiz ap desann bò lanmè yo. Nou menm, lanmè pa nou an, nou kite l, nou kite se chabon k ap vann ladan yo, fatra bò ladan yo, nou pa konn enpòtans yo, se yon richès yon peyi. An nou mete tèt nou ansanm pou nou travay, timoun. Paske, jan Labadi, Labadi gon bèl lanmè, kote ke nou fè yon lanmè ki rele Labadi, e bèl lanmè, bèl touris kote touris vin vizite, se bèl. Gonayiv nou pou mete, nou bay sa ki Gonayiv la enpòtans, nou bay sa ki Jakmèl la enpòtans, nou bay li, Miragwàn, Lagonav, Tigwav, kote gen lanmè nan peyi an, prepare yo, fè yo tankou se yon vil touris, mezanmi. Fòk nou pran swen lanmè yo paske yo se yon richès. yon peyi. Paske se sosyal n ap fè, fòk nou fè sosyal. Si nou se jèn n ap entegre yon jèn, fòk nou toujou pote ti konsèy pou yo, fòk nou pale avèk nasyon an, lekòl la enstwi timoun yo, pale avèk yo, pale yo de kisa k im nasyonal la, pale linyon fè lafòs lan, kisa l vle di, e moutre yo lapwòpte, moutre yo bèl, paske sa vrèman enpòtan mèzamou. E an menm m ap fè yon ti pale sou pou di nou ke e kote ke lendepandans nou an li menm li te siyen. Li te siyen Gonayiv. M pase mesaj sa, si n ap swiv. On vil de lendepandans konsa. On vil site de lendepandans e nasyon ayisyèn nan. Se yon kote ke ki ta dwe gen yon aryopò, ki dwe gen yon aryopò entènasyonal ladan. Paske se kote ke majorite tout koulè, blan e ayisyen, depite, senatè, prezidan, chak premye janvye, se la ke nou vin bay diskou. On machin ap fè bri, on lè ki lè on aryopò a desann anndan vil la, prezidan an desann dirèkteman nan vil la, apre machin nan li menm la vin dèyè l pou l vin bay diskou a sou plas dam de Gonayiv an. Paske Gonayiv lan li enpòtan, fòk nou ta ba li yon aryopò, s on vil touristik li ye. Nou pa bay vil Site de Lendepandans sa enpòtans. Paske si nou te ba l enpòtans, nou t ap bay vil la yon aryopò. Gonayiv merite yon aryopò mèzamou. E Jovenel Moïse ou te mete Gonayiv nan lis e vil ou te ka bay yon aryopò. Malgre sitiyasyon an, se vi sosyal m ap fè, m pa ka pale w mal pou sa. Malgre sitiyasyon an ka pa pèmèt sa, men m espere ke si w pa gentan fè sa, oubyen tou prezidan k ap moute an, an nou travay sou sa pou nou bay Gonayiv yon aryopò, paske Gonayiv li menm, li merite yon aryopò, se yon vil site de lendepandans. Fanm ayisyèn. Fanm ayisyèn se yon pati ki vrèman enpòtan nan peyi Dayiti. Se yon fanm vanyant, se li menm ki te koud drapo nou an, ki voye drapo nou an. Elle s'appelle Catherine Flon. Se fanm ayisyèn, se yon fanm ki kourajez, yon fanm ki vrèman ki pa pè chita nan yon solèy, ap travay, ap vann, ap chèche lavi, bay pitit yo edikasyon, paske poutèt sa nou menm, fòk nou ba yo enpòtans, fòk nou bay tout fanm ayisyèn yo enpòtans, yo bezwen sa nan men nou, mesye, e nou menm tou fanm ayisyèn, bay gason yo enpòtans, paske tout byen yo entegre nan lasosyete a, tout jwe yon wòl, paske m kapab di, mwen renmen fanm ayisyèn, yo pa pè mizè, yo gen kouraj, yo fè tout kalite djòb pou nou. Yo se manman nou plizyè fwa, yo ancheri nou, yo toujou la pou nou, yo toujou prè pou yo kapab ede nou. An nou ba yo valè, an nou pa pale mal avèk yo, an nou pa ba yo kou e ba yo chans yo nan sosyete a, paske yo ka, si toutfwa ke sa yo bezwen, fòk yo ka genyen libète pou yo fè l, yo kapab prezidant peyi Dayiti, paske yo gen chans yo tou, paske yo menm yo soti a en, si pa t genyen fanm, si pa t genyen fanm, pa t ap genyen lemond, paske si tout moun wè ki andan lemond ki se fanm ki kreye gar, se fanm ki kreye gar, menm si gason te la anvan, men se paske Bondye li menm li konnen ke, e si pa t genyen fanm nan, li pa t ap kreye Adan, men li pa t ap kreye Èv, mete bò kote Adan. Se poutèt sa fanm nan li menm, li trè enpòtan, fòk nou ankadre yo, fòk nou ba yo enpòtans yo, paske yo menm yo bezwen love. Mwen menm, e mwen pale pou yo, yo bezwen love sa. An nou apresye yo, paske fanm ayisyèn, yo se ji natirèl la, yo ka ba w bon ti ji natirèl, e si ou pa manje yon bon ti diri kole a pwa nan men fanm ayisyèn, yon bon ti diri, yon bon ti diri a lalo, waw, si ou pa jwenn sa yo nan men fanm ayisyèn, yon bon ti mayi moulen, waw, se cute. Yon bon ti pistach, yon bon ti gato, yon bon ti mayi nan men fanm ayisyèn, se waw. Fanm ayisyèn yo menm, yo se yon pati ki vrèman entèlijan nan sosyete a. Yon bon ti diri kole a pwa, se cute. yon bon ti zaboka. Renmen kilti nou an, annou apresye yo, annou ankadre yo, paske yo se fyète nou. Fanm ayisyèn se pati ke mwen vrèman renmen yo. Si w pa renmen fanm ayisyèn, mwen menm, mwen renmen yo, mwen apresye yo, mwen ba yo love. Annou toujou kole sou chanèl lan e toujou li videyo yo jiska fen. Si toutfwa w ka rive jiske la videyo a, e paske ke ou renmen travay ke m ap fè a. Toujou pataje videyo yo e pataje yo, envite fanmi w, zanmi w. Abòne avèk chanèl lan, fin li videyo a jiska finisman. M ap toujou travay pote de ti konsèy pou nou pale. Ti dyalòg la bon, mes amours. Ti dyalòg lan vrèman, vrèman, vrèman bon. Fòk mwen pale sou sa, paske nou bezwen dyalòg. Nou bezwen pale, epi pa sèlman, fòk nou jwenn, se pa sèlman ablabla, ablabla, regle sa ki pa anyen, paske se sosyal m ap fè. Si n ap fè sosyal, si w se yon jèn ki entegre nan sosyete a, fòk ou kapab pote kèk ti konsèy kòman nou kapab ankouraje jèn yo, paske jèn yo bezwen sa. Se yon reyèl plezi pou m.